Klass pral jwe album sa pi byen ke 3 premye album yo. Paske jodi a la, Klass ap jwe pi byen ke avan. E n ka wè, nèg yo teste mizik yo, se kòmsi yon djaz ki te gen 2, 3 mwa ap jwe album sa. Rayi chen an di bwa l wòz. Mwen si n konprann non. E mwen menm m te a Mazora, m wè 3 ka mizik nèg yo jwe jwenn reyaksyon. Tankou lè nèg yo teste yo, tankou mizik Ou tou la Ritchie a, Dwat pou vini, DDN, pou moun m ap mande. Epi nèg yo teste yo jwenn reyaksyon moun yo chante. Sa vle di, pa konnen, mizik yo bon. Se yon bèl albòm. Ok. Aprè soti albòm Klass la, nèg yo fè 3 albòm release, Amazora, ki te yon gwo fèt, anpil moun fè deplasman, anpil, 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 anpil moun fè deplasman. Ok. Aprè nèg yo al M-To, yo fè yon lòt gwo fèt ankò. E sa m vle, sa m vle nou konprann. Ce jour-là, te gen ekip Vibe nan Hollywood Live. Te gen Joey Dread Philé, Pierre Jean epi Tony nan lòt klèb. M pa raple m non klèb la. Klass mete moun deyò. Sa vle di ke djaz la te gen yon atant. Sa vle di ke fanatik yo te anvi enjoy. E m toujou di sa, anpil respè pou fanatik Klass. Mesye, si tout etchema la oubyen tout djaz te gen de fanatik tankou Klass papa, nou t ap lwen paske moun sa yo sipòte. Yo sipòte. Yo soti, y al enjoy. M pa vle antre nan lojik moun ap di m yo te bay tikè gratwit. Wè si se yon fanatik ki di l m pa gen pwoblèm non, paske m toujou di sa, moun pa fè diskisyon a fanatik djaz. Oubyen fanatik, depi moun nan se fanatik li ye, ou wè sa l renmen li k pi bon. Pa gen lòt ki bon pou li. M ka konprann sa. Men m pa dakò yon nèg nan medya, yon animatè ap ban m bagay sa. Kesyon se tikè yo te bay gratwit. Ban m prèv la. Answit, poukisa tout djaz pa bay tikè lè l ap fè yon pwogram? Ou ka bay tikè moun pa deplase wi. Gon anvi k pa gen pou ou. Paske sitou Florida papa, mwen al Florida toujou gen pwogram anba sa wi. Menm ti pwogram DJ w ap jwenn wi. Ou te ka bay tikè a moun nan pito al nan yon DJ. M pa antre nan lojik sa. Grenn ba, e sa fè wè Dadou te di yon bagay m bat bravo misye. Aprè Amazora, misye moute misye di a, m pa bezwen konn kijan nèg yo fè nèg yo fè yon gwo fèt Amazora. Ou wè sa, li vle di sa l vle di a. M pa bezwen konn kisa nèg yo te fè, nèg yo fè 3 gwo fèt aprè soti albòm nan. 3, 3 gwo fèt, tout moun admèt li, y al Boston yo fè yon gwo fèt. E lòt bagay m vle di, ou wè Cadelouse, m te tou gen ti rekil sou Cadelouse wi. Sitou avèk dènye mizik li te fè e m pap, m pap, m pap, m poko ap bay. M pa feel Cadelouse sou mizik sa mwen menm. Sitou nan live. Men m ap gad Cadelouse a Mazora, m gade lè m tou. M wè gen anpil amelyorasyon wi. E li oze chante mizik valè la avèk Pipo ke Rutshelle chante. Li fè sa pou l fè ladan wi. Sa pwouve ke l ap pran galon, sa pwouve ke yo mete l an konfyans e l pran konfyans lan. E m ap gad Pipo tou papa. Gen kèk jou la m wè Pipo dedouble wi. M pap pale nan kesyon abiye oubyen nan kesyon chante, nou konn sa deja, misye met anpil rad sou li, misye nèg abiye gwo mak, ba misye konn chante, nou konn sa deja. Men nan kesyon bouje sou stage, m di l sa Mazora, m di a m wap banm elegans lan wi. E m ap gad Pipo papa, m wè misye prèske flat menm jan avè m wi. Oh m sezi, m wè Pipo flat, pa gen vant bagay non apa. Misye genlè fè ti kouri le maten, m pa konnen. M wè se yon lòt Pipo m ap gade la, nan kesyon bat kò sou stage, kesyon frontman nan. M panse bagay sa yo merite bravo, mwen m se la yo m ale. Mwen menm. Ou wè lè m soti, menm lè m al enjoy papa m ap swiv. Paske m gen bagay pou m di m pap voye moute pou djaz mwen menm. E m pral di nou bagay, nou ka pa dakò. Nou konnen mwen m se youn nan nèg. Gérald Saint-Kit, fanatik Klass anfòm. Nou konnen m se youn nan nèg. Plizoumwen m gen yon ti ide nan mizik paske m soti legliz. Gen Mackenson Fabien, Ephésien Louis, e Evens Grégoire, 3 ki te nan krezi a. Nèg se nèg m konnen paske m soti legliz, Fratènite. M te nan koral tout bagay. M gen yon ti ide, m te konn, m konn jwe batri. Bon, m pap di m fò, paske m te gen djaz wi apa, takotak konpa nan taba. Sa di lè m di yon bagay, plizoumwen m konnen l. Mesye, m pral di n sa. Ou wè Klass gen 4 albòm? M pale pou Marco Antidote. Ou wè aprè premye albòm Klass la, Fè l vin avan, albòm sa, se dezyèm albòm Klass m pi renmen. Sa se mwen. Paske omwen m gen 6 a 7 mizik ke m renmen sou albòm sa. Wè dwat pou vini mizik mwen. Paske m se fanatik konpa dirèk grenn plen. Pou moun m ap mande, PPPW, Ou tou la, Deyò deyò nèt, Malere milyonè sa se mizik mwen yo ye. Ou konprann? Dezyèm albòm Klass, twazyèm albòm Klass, m pa kwè m te gen plis ke 3 mizik ke m te renmen sou yo non. Kisa fè m renmen albòm sa plis ke lòt 2 dènye albòm Klass yo? Paske sa plis konpa dirèk, m se fanatik konpa dirèk mwen menm. 80 pousan albòm sa se konpa li, menm lè gen lòt ti koulè, Richie fè lòt ti bagay, m ka konprann men se yon albòm konpa dirèk, m te ka di konpa. Answit si m ka gen 6 mizik ke m renmen sou yon albòm, ke m renmen, ke m tande nan machin prèske chak jou, wè m pa pale w de mizik Valor, m pa pale w de, kòman, I do it for you, m pa pale w de pwoblèm pi rèd nan, m pa, sa w wè m di w a e mizik pa m yo ye. Ok, m pa bezwen konnen èske albòm nan gentan gen hit sou li, paske gen de albòm ki ka soti, li tou vin avèk yon hit. Gen de albòm sa pran yon semèn, 2 semèn. Gen albòm tou, gen de mizik se aprè 1 an li hit wi, aprè 2, 3, 4, 5 mwa li hit wi. M pa antre nan lojik sa. Paske hit pa vle di bon. Grenn bagay, nèg yo gen yon bèl albòm. E l ap fè sa l sipoze fè paske san albòm, Klass, m pral di nou mesye. M gen respè pou tout djaz. E sa m jwe tout djaz nan show m la. Mesye, Klass pat gen albòm. Zafèm vini avèk albòm sa n konnen an. Klass te kanpe afiche a wi. Paske fanatik li fidèl yo soti pou li. Klass pat gen albòm. Li toujou nan tout deba sou fowòm. Ou wè chak maten ou leve sou yon fowòm se de Klass Nu Look. Ala rigè Zafèm moun pale sou fowòm. Li pat gen albòm men jodi a la l gen yon albòm. Kit nou renmen l kit nou pa renmen l l ap fè sa l sipoze fè a wi. Ann fin konprann non. M panse sa yo merite respè. Si n vrèman n ap sipòte mizik ayisyèn, m p ap pale de fanatik, paske fanatik la depi l renmen w li fou. Men nou menm ki nan medya n pa ka fè menm jan non. Ka toujou gen ti panchan, ka toujou gen, m pa konnen menn, men ann di jan n sipoze di l la. M pa vin kraze Richie pou Arly, m kraze Arly pou Richie, paske nèg sa yo pa ènmi.